Sa gen anviwon 2 semèn, m te fè yon videyo. Tout moun ki konnen m ap konnen ke m se yon moun ki pa twò renmen rezo sosyo. Moun ki ap swiv mwen lontan ap swiv ke menm pòs m pa konn pòs. E gon peryòd m te konn pòs anpil bagay sou paj mwen, n ap toujou wè se te bagay biznis, n ap toujou wè se pwomosyon, lè m gen fèt, lè m gen aktivite nan biznis mwen. Se jan de bagay sa yo m te konn pòs. Men vi prive m pa, si yon moun ou pa pwòch mwen ou p ap konn vi prive m. Paske m pa pibliye vi prive m sou rezo, m pa pibliye foto pitit mwen sou rezo, ou konprann? Gon pakèt bagay ke m pa konn fè. Men, pou premyèman m ap mande anpil moun eskiz, tout moun ki te pran tan pou ekri m, pou di m anpil pridans, efase videyo sa, m pa stil de moun sa, pa pwojte tèt mwen konsa. M vle pran tan pou m di nou m apresye pasyans nou pran pou nou ekri m tout jan de bagay sa yo, men deja ke nou konnen ke m pa stil de moun sa, si m fè l se paske l gon rezon byen detèmine, trè detèmine. M pa fè l paske m santi m menase, non, non, non. M fè l paske m santi ke silans mwen e sanble feblès. M fè l paske anpil moun, osea, gon lo vagabon isi a, gen kèk grenn vagabon isi a, oubyen gon grenn vagabon isi a, ki pran sajès, li konfonn li e avèk pè. Se yon bagay ki trè diferan. Gon bagay ki, m ka ba w vag, m ka pa swiv wout w ap fè a. Men sa pa vle di ke m pa ka swiv. Paske m pral pran egzanp avè w, gon pakèt nèg se isi a yo vin konn sa k rele e bon boutèy wiski, gon pakèt nèg isi a se la yo vin manyen kòb, gon pakèt nèg isi a se isi a yo vin kouri premye machin. Bon, pou m rive pi lwen avè w, gon pakèt nèg se isi a yo vin aprann kondwi. Antretan, mwen menm, sa m pral di w la, se bagay moun ki konnen m. Paske, ou konn sa k pase, m gon pase. M vin Repiblik Dominikèn, premyèman, lè m vini, m pa t vin etidye, dezyèmman, m pa t vin nan batey. Se pa ke m ap kritike moun ki te vin etidye oubyen moun ki vin travay nan batey, chak moun vin pou yon rezon. Men mwen, lè m vin isi, depi lè m vin isi, m vin avèk objektif antreprenarya. M pa t janm te gen 2, m pa t janm te gen 2 plan isi. Plan m, lè w ap wè m vin isi, menm yon kou espanyòl m pa ale. Espanyòl ou wè m pale a, se espanyòl m aprann nan lari an. M aprann li l, m aprann ekri l, m se yon nèg ki, m entèlijan, m aprann fasil. So, pou m di yon moun kisa? Moun ki konnen m, m ap pale avè w lè m di w moun ki konnen m depi lekòl, depi 14, 15 an, Gran Kolèj Imanis, Ou konprann? Pwomosyon m, Jacquet, Gaëtane, Constantin, Jude, etc. Si yon moun anvi konnen m, ka mande kiyès mwen ye. M gon pase e m gen moun ki ka pale de mwen. Se sa ki bèl lè w ap viv ou kite tras. Brother, m gon chimen k trase, m gon bèl eksperyans, fanmi m fè efò avè m, le peu qu'il soit. M se yon nèg ki te toujou eklere. Depi 14 an, 15 an, m ap fè biznis. Ou konn sa k rele 14 an, 15 an m biznisman? Depi lekòl mwen menm m ap vann. M se premye, m se premye moun nan Ayiti ki antre lè Marco premye antre kòm premye nèg avèk TV mobil, avèk MP3, MP4. M se nèg jenn ti gason 15 an, 15 an, m tout devan katedral, m ap vann materyèl, ou konprann? Lè w wè w se yon jenn 15 an, 16 an patnè, ou gen yon nèg ki nan trantèn li bòdè ki fè w nan yon nivo konfyans pou l ap lage 5, 6 mil dola ameriken machandiz nan men w. Bòdè depi m piti mwen menm nan biznis. M pa vin sote sou biznis isi. M pa janm te konn fè zanmi avèk nèg nan laj mwen. Tout nèg ki zanmi m se te nèg ki te pi wo pase m, ou konprann? Nou te gen ti baz nou, Klèsin. Brother, m gon pase, m gon bèl vi, m pa regrèt anyen nan lavi. Ou konprann? Brother, m se nèg depi a 17 an m gen premye machin mwen, ou konprann? Si m pran konte konbyen machin mwen pase jiska laj jodi an, tout moun ki konnen m se yon bagay depi Ayiti m renmen bèl machin mwen, m renmen ti machin a sonm. Brother, m se yon nèg depi 18, 19 an, m ap antre Repiblik Dominikèn, m ap achte machandiz, m ap pot vann Ayiti, ou konprann? Brother, m gon pase, m gon vi, m fè yon eksperyans. E jiskaprezan m ap pale avè w la, tout moun fè erè nan lavi a, men m ka di w brother, antouraj mwen fyè de mwen menm. M toujou ap li mesaj moun ki te konnen m depi piti. Ou konprann, m pa pale w de frè m, m pa pale w de manman, papa non, paske moun sa yo toujou gon fyète. Nenpòt jan l pase a, yo toujou fyè de san yo. M M ap pale w kòmsi de zanmi ke w te genyen lekòl, de moun ki te wè w ap evolye depi tou piti, ki te konn ap met bouch sou ou, ki te konn ap di ke yo konnen ke ou gen pou w reyisi nan lavi w, jan de bagay sa yo, ou gen pou w rive yon gwo moun. Lè moun sa yo rive yon kote brother pou yo wè ke w reyisi vre, e m ka di w klèman man, tout moun fyè de mwen man. M gon bèl pase man, m santi m fyè de pase m, m santi m kontan de pase m. M santi ke se yon reyisit li ye paske sa tout moun te swete pou mwen an se li menm yo wè. E nou apèn kòmanse viv brother, nou jèn man, 36 an nou pral genyen. Ou konprann sa m di w? So lè w yon nèg nan laj mwen reyalize tout bagay sa yo man, se a felisite. Epi pou yon grenn sal, yon vagabon, ou konprann? Yon ti kokorat ki vin isi a, lè w vin la se nan call center w t ap travay, ap touche pa è de tan, se pa mal m ap pale moun k ap travay nan call center non, se yon travay li ye, straight, m p ap pale mal. Ou wè se lè w kòmanse avanyè, ou konprann? Se nan bak fritay w ap manje la, nan Manolo w ap manje vye poul santi tout tan la, ou konprann? Epi kounye a w vini, ou pran pòz kòmsi se yon grandon w ye, se ou k konnen plis pase tout moun, mwen mete w sou moun, se mwen k mete w sou moun. Pa t gen moun isi a k te konnen w. Kounye a w twòp pou mwen, ou konprann pou w ap fè plan pou touye m, ou fè 3 tantativ deja, ou voye ban m pwazon, ou voye tire lakay mwen. Ou voye tiye m lakay mwen, ou pa voye tire lakay mwen non, ou voye tiye m lakay mwen. Men brother gon Bondye nan syèl la menm ki wè. Ou konn sa k pase? Lè w nèg se byen sèlman ou konn fè, ou gen pwoteksyon Bondye. M gen pwoteksyon lapriyè manman papa m epi m gen pwoteksyon tout moun ki nan antouraj mwen ki vle wè byen pou mwen. Paske m pa konn fè mal brother. Jan de videyo sa yo m ap lage yo, pòs w ap pran anba yo se pozitif. W ap toujou jwenn yon de twa grenn moun egri k ap pale mal, ki ka di yon bagay. Si bon, m pral di w, si Bondye te voye pitit li sou tè a, nou tout te pa t renmen l, nou touye l menm. E pa mwen menm èt imen, èt vivan ki pral expect ke tout moun pral renmen m. Non, never. Se youn nan rezon ki fè m pa renmen rezo sosyo tou, paske lè yon moun sou rezo, l ap ekri, l di sa l vle, kòmsi gen de fwa, gen de kòmantè ki ka deranje yon moun, tout jan de bagay. Se sa k fè m se yon nèg ki pa t janm aktif sou rezo, gen yon pakèt bagay m pa janm pibliye. Ou vin la isi a, se yon zorat ou ye, se isi a ou vin fè w konn moun, se isi a ou gen premye machin ou. Se mwen menm, mwen menm ki fè w kouri premye fwa nan vi w. Ou monte yon machin nèf a plastik, se mwen ki fè w kouri l. Ou konprann sa m ap di w? Brother, ou se yon nèg san pase. M ta renmen w kòmanse fè cha, bon m ap fè yon lòt challenge avè w. Fè moun pale de pase w. Pa pale de ou non. W ap pran pòz ou etidye pou kamama, ou etidye ou te sa. Ou pa etidye okenn kote zanmi. Ou pa yon merd. Ou jis yon nèg ki fouge, ou t ap travay nan yon antrepriz, ou kenbe tout kontak antrepriz la, ou reyisi. Sa ok, good. Good for you. Men pa konprann ke w pral eklere pase yon nèg kòmsi, bro, e mwen menm ki mete w sou moun, monchè. Hein? Se mwen k konn sa w, e mwen k konn fè w konn sa k rele klèb, se mwen k fè w konn sa k rele eklere, abiye pwòp, abiye fen. Brother, kounye a w pa wè kiyès pou w chwazi bif sa avè m ou vin bif kòmsi malgre m ba w vag, tout tantativ ou fè m ba w vag, m ret an silans, m pa fè, epi se mwen menm ou kontinye nwi. Hein? Non men w chwazi yon move moun pou nwi menm. Kounye a m oblije pran wout la avè w pou m rive kote w vle a. W ap pran pòz grenn sal ou. Ki grenn sal? Bon sa, se yon timoun ou ye patizan. Gad dènyèman la ou te chita sou galeri a avè m, sa ka gon de twa zan. On nèg vini l sabote w, si e pa mwen ki te la, yo t ap manje w grenn je w patnè. Ou konnen avèk kiyès ou annafè, ou konn, m pa pral di w grenn sal non, men w konnen m konn lari a bòdè, w konnen ti bagay sa yo. Yo, seryezman. M te fon chwa m ret an silans, bon m di kounye a definitivman gen de bagay ke m pral fè. Ou konn sa m pral fè? E m pral mete kounye a, se kou pa m la. Ok? M ba w tan w te galope kont ou kounye a se kou pa m. M pral montre piblik la ke tout sa w t ap fè yo, pou ki rezon w ap fè yo. Mwen fè chwa m pa t vle zanmi w ankò. Ok, se mwen menm ki fè chwa sa. M pral fè moun tande vwa w kounye a. Mwen fè chwa, se mwen menm ki retire w nan antouraj. Poutèt sa w ap touye m nan? Nan, ou fou brother. Bon, se mwen ki chwazi l. M chwazi pa zanmi w menn. Lè m ba yon moun amitye, m gen de limit ou travèse, m annik koupe pon an, sa se mwen menm. Paske mwen menm se poutèt sa m se yon nèg ki bay eksklizivite. Se poutèt sa lè m avèk yon moun, kit se yon fanm, kit se zanmi, gen de nivo m mete w, lè w kòmanse konprann ou twò wo, m ap annik koupe pon an ba pye w monchè. Kiyès ou ye? Se mwen k mete w sou moun, mwen k ap mennen w nan biwo kolonèl isi, mwen k ap prezante w gwo chèf. Ou konprann? Ki moun ou konn isi? Se mwen k pral an piblik avè w, se mwen k ap prezante w atis, se mwen k ap mete w sou moun brother. Ou pa depi lè m fin avè w la ou pa egziste ankò? Kisa w ye? Montre m dènye eksperyans ou fè an Repiblik Dominikèn. Montre m dènye eksperyans ou fè nan kominote ayisyèn. Bon se mawon w ap mawon. Ou wè m janm mawon? Ou wè m toujou la? Ou wè m nan tout fèt? Ou wè m nan tout aktivite? Ou wè m toujou kanpe? M te fè yon ti tan m retire tèt mwen pou m te ka fè yon netwayaj nan antouraj la. Ou wè depi lè m fin netwaye antouraj mwen, ou wè m retounen avèk vi m nòmal. So brother, Met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou, paske m pral di w yon pawòl, patizan. Piti sa w konn se yon piti lou. Ou konprann sa m ap di w? So, kòmanse mande kiyès mwen ye. M ba w yon trajektwa pou swiv. Depi lè m lekòl. Ou pral swiv pòs yo, swiv kòment yo. Konprann? Swiv moun ki konnen m depi kote m sòti brother. Konprann? Mande pou mwen Bouk Chanpay, mande pou mwen Montay Nwa, mande pou mwen Ri Pen China, Petyonvil. Konprann? Mande pou mwen Barak, mande pou mwen Jet Set, mande pou mwen Claranama, Dèlma. M se yon nèg ki gon pase brother. M ap viv lontan, mande pou mwen Mayi Gate. Ou konprann? Mande pou mwen Ti Plas Kazo, mande pou mwen Klèsin 4, Klèsin 8, Klèsin 12, Jeneral Batay. Brother, m se yon nèg ki gon vi brother ki fèt. Ok? Mande pou mwen Nazon. Nèg sa k ap pale la, se yon nèg ki konn anpil moun konnen l, m fè Pòtoprens lan byen. Ou konprann? Mande pou mwen Ti Gwav. Ou konprann sa m ap di w la? M gon vi, m gon pase. Ou konprann sa m di w? Ou menm sa avan lè w vin isi la, pandan w vin isi a, ou ka gon 10 an, 8 an isi, se lè w aprann kondwi, se lè w aprann manje sa k, e lè w aprann manje yon steak, ou pa t menm konn sa k te yon steak Ayiti menm. E nan bak foutay ou te konn manje, se hotdog a marinad ou te konn manje. Se isi a w vin konn sa k rele woule yon machin. Ki, sa poko gen 3 zan la, ki machin ou te gen? E pa yon K5 ou te gen? Apre yon K5 w achte yon CRV, apre CRV a w achte yon vye Tahoe, epi mwen menm mete w sou moun, m achte yon Mercedes tou nèf plastik sou kousen ba ou. Se nòmal, ou fè frekan, w ap pran pòz ouvè bounda w, m al lakay ou, envite m nan fèt lakay ou, w ap fè ti bagay ti frekan, radòt ou pral dòmi pou tout moun avè m. Gyèt manman w, ou pral dòmi pou tout moun avè w la. Ki kay, kay m ta pral ede w peye a? So poutèt sa w rayi m nan paske m pa chwazi mete kredi m sou kay la pou ou ankò. Poutèt kisa w rayi m nan la? Paske machin ki te anba bounda w la, ou te dwe 3 mwa sou li a, m fè bank lan pran l anba bounda w, poutèt sa? Poutèt kisa w rayi m nan la? Paske mwen te di w mwen menm avè w nou p ap fè biznis ankò? Tout sa nou te gen a de l pral separe pou sa w rayi m nan? Enben kounye a m pral fè tout moun tande w k ap plenyen pou yo wè kot pwoblèm nan sòti. Tout moun ki konn ap mande kot pwoblèm nan sòti a bon jodi a la, m pral ba w rezon. M pral montre tout moun kot pwoblèm nan sòti, poukisa pwoblèm nan ye. Ok? Ap fè kaka peye Theriel Thelus pou pale. Ke Theriel ka pale de mwen? Menm bon moun ki ka pale de mwen yo, Theriel konnen m? Sa Theriel konn de mwen? Mande Kafou pou mwen. Hein? Depi jèn ti gason 17, 18 an, depi sou peryòd Didier Del. Hein? M ap ba w bagay wi. Donk mande Didier Berthe depi lontan, e pa kounye a la Santiago non. Depi sou peryòd Didier Berthe, Didier Del Kafou. Konprann? Brother m ap fè lari lontan, m viv. M pa pral di w m fin viv non paske m twò jèn pou m fin viv. Men bro, m pa tankou w ki vin la avan yè la kòmsi ki kòmanse pran pòz, ou kòmanse pran pòz granpapa twò bonè. Rich denkou pa rich patizan. Se tounen jan w ye a, se tounen jan w te ye a k pa bon tande frè m. W atak on move grenn plon se poutèt sa m di w dezòmè m pral lage koukouwouj nan mouda w. Tout moun kounye a pral chèche w. Tout moun pral chèche w nenpòt kote w ye a. E pa mwen non k pral chèche w, m pral montre w, m pral lage kominote ayisyèn nan nan mouda w. Kominote ayisyèn sa w fè rete kounye a grangou san travay. Paske w kraze plis ke 60 anplwaye. Hein? Ou kanpe, ou kraze biznis kote k te gen plis ke 50 fanmi k ap manje. Pou twòp tantativ ou fè sou mwen, fanmi m di m retire kò m nan bagay sa yo. Wè m ret isi a la, se paske e grenn mèt nan bouda m ret isi a la, e pa gen fanmi ki te vle m ret la. Ou konprann sa m di w la? Sa wè lè w fèt piti. Sa wè lè w kòmanse manyen kòb. Sa wè lè w eklere. Ou p ap janm ka eklere pase m, ou p ap janm ka konn moun pase m. Paske pou konn moun fò w gen pase. Ki pase w gen? Kounye a w kòmanse fwote avèk kèk moun. Kèk moun pou degouden. Ou konprann? W ap achte relasyon. M pa konn achte relasyon bro. Relasyon m gen yo, yo reyèl. Ou konprann sa m di w? So kounye a la jan m di w la m pral lage pèp la nan mouda w, m pral lage koukouwouj nan mouda w, tout moun konn kiyès ou ye, e m pral montre kot hèn ou an soti e poukisa hèn ou an. M pral fè yo tande vwa w kounye a. Ann ale.